Ok, mwen salye tout moun ki pral gade ti videyo sa, mwen di nou bonjou e bonswa, sa pral depan de kilè ou pral gade ti videyo sa. Ti videyo sa, mwen fè l pou mwen esplike nou yon ti brèf istwa de ki te rive m. Konsènan de lajan. Konsènan de lajan, kisa k te pase? Mwen sonje yon lè mwen, lè m, on lè nan epòk mwen te lekòl, lè a m te nan uityèm ane fondamantal, epi m te gon pwofesè kreyòl ki te ban mwen yon pwodiksyon ekri. Epi nan pwodiksyon ekri a, epi li di, esplike, èske nan 15 liy, e lajan pa ka fè bonè. Epi, wi, m esplike, m bay yon pakèt detay. Epi nan konklizyon an, mwen di, vwala, lajan pa ka fè bonè paske, e, ou ka viv san lajan, ou ka fè tout bagay ou san lajan. E, mwen m te fè yon erè. Paske okòmansman an, mwen te konn, mwen te, la, m te konn manje byen parapò avèk lajan. Mwen te konn moute moto pou n e a pye m pral lekòl. Mwen konn, anfen, yon pakèt peripesi vin pran m depi lè m te fin fè pwodiksyon ekri sa. E jiskaprezan, m mèt di w bagay sa a e rete nan lavi m, m vin pa ka, menm lajan pa ka pase bò kote m. Erè sa a m te fè l, se pa paske m te lekòl. Se paske mwen te bezwen fè nòt, mwen te panse mwen te ka fè bèl nòt, pou bèl fraz, m al di, a lajan pa ka fè bonè. Lajan pa ka fè bonè. Epi, kounye a la, depi lè a, li di, anben oke, depi m pa ka fè bonè, m pa bezwen ret bò kote w. Epi depi lè a, Mezanmi. Lajan pa janm pase bò kote m ditou, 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 ditou. Anvan pou on goud nan lajan vini, on mizè. M swe! Lè 5 goud vini menm, m grangou. E lè m epòk m grangou. Sa vle di li pa ka rete, li tou ale. E m s on moun m pa ka viv san manje. Paske fò m manje. E nou menm kap gade ti video sa map mande nou, gen de erè pa fè yo, pa fè yo, pa di lajan pa ka fè bonè. Paske mwen menm, li ka fè bonè paske depi lèm te fin fè erè a, m wèl ka fè bonè. E lajan e patnèm ou ye. Ou konnen nou leve ansanm, nou grandi ansanm, m mèt diw e ou menm ki te fè papam al fèm avèk manmanm, paske e paske li te gen lajan, tout sa yo ki fè li te fè. E m ap mande w, tounen vin jwenn mwen, e baz mwen w te ye, e patnè mwen w te ye. M p ap ka viv san ou. Ou menm ou ka viv san mwen wi, paske w plen moun pou viv. Men mwen menm m ap bezwen w pou m viv vi pa m. Ou konprann nan, e patnè m ou ye. E sa m te ka di w, ou se bon zanmi m, ou te yon bon zanmi pou mwen. Ou te tout tankou yon pakèt bagay mwen te bezwen se ou menm ki te ka ban mwen yo. Yon pakèt bagay ke m bezwen pou kounya se ou menm ki ka ban mwen yo. E si w pa la m mèt di w m pa anyen, m pa anyen si w pa la. Si w pa la m pap ka manje, m ap kriye, m ap plenyen, m ap grangou, m pap ka dòmi lajan. Tanpri e patnè m ou ye. Ou konn kòman nou te zanmi, pa bliye amitye nou, pa bliye fason nou te konn fonksyone ansanm. Nou konn ap pwodui tout bagay nou ansanm. Ah lajan e patnè m ou te ye, ou konn tout kwik nou te konn fè ansanm, tout bagay, ou konn istwa nou byen. Pa fè sanblan ke ou kite m, pa fè sanblan ke bliye m. Vin jwenn patnè w, rete a patnè w, e konsa n ap fonksyone ansanm, n ap grandi ansanm. M mande w padon pou tout erè sa yo. E m p ap fè yo ankò, m pwomèt ou ke m p ap fè erè sa yo ankò. Ok? E nou menm fanatik mwen yo, m ap mande nou pou nou abandone chanèl la. Oh Bondye! M refè yon erè ankò. E pa abandone m t ap di non. Gen moun ki fè l vrèman vre wi, ki abandone chanèl la, yo pa janm abòne avèk chanèl mwen an. Pa abandone chanèl mwen an, abòne ansanm avè l, ede nou pwogrese. Ede nou rete nan nivo nou bezwen ye a. Pa kite nou bese, pa kite nou regrese, ede nou pwogrese. Paske nou tout nan lavi a nou gon fason nou fonksyone. Mwen menm m chwazi itilize YouTube pou m fè kèk ti videyo e pou m fè. fè tèt, pou m ka gon ti amelyorasyon. E konsa tou, m ap mande nou, pa abandone chanèl mwen an, abòne chanèl mwen an. Like, pataje avèk tout zanmi w, tout fanmi w, tout moun ou konnen k ap apresye videyo sa. E tout moun nèt, ni ènmi w. Wè, moun nan te mèt ènmi w, pataje videyo ansanm avè l. Wè, paske se konsa nou menm nou ka pwogrese. Se nan sa nou menm nou ka pwogrese. E ou menm tou, ou gen yon chanèl YouTube, ou gade videyo sa, mwen menm toujou la pou m ba w love. Ou mèt kite kòmantè anba chanèl mwen an, epi m ap jere w, m ap abòne avè w kòrèkteman, nòmalman, paske m fè l pou anpil lòt moun. Menm ke anpil lòt moun pa fè l pou mwen, men m fè l pou anpil lòt moun. Bon, se la mwen kite nou. E m ap mande nou pa fè erè sa, pa di lajan pa ka fè bonè. Li kapab byen pwòp. Nou byen konnen li kapab. Sa pral depan de jan w itilize l la. Mwen menm, mwen menm, si m pa t fè erè sa, lè pa m pa t ap la toujou. M pa t ap la toujou. Ou pa t kote m ta prale. Erè sa fè m pa la. Lajan ka fè bonè, patnè m ou ye, tounen vin jwenn mwen.